Kanada gen fresko gratis. Wè, Kanada gen fresko gratis. Kanada gen fresko gratis. Jis pran sa, pran sa epi mete siwo ladan l, epi se fini. Bonjou, bonswa tout moun. Sa depan de lè n ap gade videyo a. Jodi a, se yon reyèl plezi pou mwen pou m kapab prezante nou yon nouvo videyo. Videyo jodi a pral pale sou kòman ou kapab jwenn yon viza vizitè. An menm tan tou, m pral pwofite ban nou kèk ti istwa de mwen menm pèsonèlman, kòman m te fè vin Kanada. M ap pwofite moman an tou pou m kapab remèsye tout moun ki pataje, ki like, ki abòne ak chanèl la e tout sa tou ki kite yon kòmantè. M ap mande nou pou nou kapab kontinye abòne, pataje, like, konsa pou travay la kapab agrandi. Ok, n ap pati. Lòtrejou, m te pale nou de viza vizitè. M te eksplike nou kèk bagay ki enpòtan ke nou sipoze jwenn, nou sipoze fè pou nou kapab fè yon bon demann de viza vizitè. E kèk estrateji tou nou sipoze aplike pou nou kapab fè sa. Jodi a tou, m pral ban nou kèk teknik kòman tou ou kapab reyalize yon pwosesis pou jwenn yon viza etidyan. Li pa konplike, men il sifi ke ou mete tout sa m pral di w la yo an aplikasyon. Ok. Donk, kisa viza etidyan an ye? Viza etidyan an se yon opòtinite yo ba ou pou kapab vin etidye nan yon peyi. Si m pran Kanada, pou kapab vin etidye Kanada. Ok, n ap pati. Pou fè demann viza etidyan an, sa w ap bezwen fè? Youn nan premye bagay w ap bezwen gen nan men w, ki se yon lèt, yon pwofesyonèl, yon inivèsite. Bon, lè m pale de pwofesyonèl la, se yon kolèj, kapab yon kolèj pou moun ki Ayiti yo, kapab yon kolèj, men se pa kolèj tankou kolèj, ban m pran egzanp, kolèj de la Grande Rivière du Nord, kolèj du Christ, whatever kolèj la, se pa kòm sa. Se kolèj la, se yon kote ou kapab aprann yon metye, se konsa l ye pou Kanada. Ok, so sa vle di tout sa yo a, m sot pale la a, kisa w pral bezwen fè? Premye bagay ou pral bezwen fè, ou pral bezwen fè sa k rele yon demann d'admission. Se demann d'admission sa a k apral pèmèt aske ou jwenn lèt la. Men kounye a la, lè m pale demann d'admission an, demann d'admission an se yon pwosesis ke ou pral fè pou w kapab mande inivèsite a pou yo kapab pran w. Men pou yo pran w lan, fòk ou gen yon ansanm de done, yon ansanm de bon nòt ke w te fè nan klas yo, nan lè w te lekòl klasik oubyen lekòl segondè, paske le pli souvan y ap itilize nòt lekòl klas segondè yo, tankou 3 dènye ane klas segondè yo, se yo y ap toujou itilize. Lè m pale de 3 dènye ane yo, si se Ayiti w ap soti, y ap kontwole twazyèm, segond, reto, filo. Bon, m retire twazyèm, se segond, reto, filo, se yo y ap plis kontwole. Ok, donk pou fè demann d'admission sa, w ap bezwen ale sou sit kolèj la oubyen inivèsite a. Epi w ap wè yon kote k make demande d'admission. Donk w ap swiv pwosesis yo, epi ou fè yon demann d'admission. W ap bezwen soumèt tout relevé de notes ke w te genyen epi w ap peye frè pou demann d'admission an. Si w ann Ayiti ou pa ka fè l, ou kapab envite yon zanmi w ki aletranje, oubyen yon bon moun ou, yon kouzin, yon zanmi, yon papa, yon frè, fè l pou ou. Lè sa a, lè w fin fè demann d'admission an, si yo aksepte w, y ap voye yon lèt ba ou, kote y ap ekri tout enfòmasyon w, y ap di ke yo aksepte pou w vin etidye nan inivèsite oubyen nan kolèj la. Nan moman sa la a, depi yo fin voye lèt sa ba ou, imigrasyon gentan okouran ke ou pral vin etidye. Lè sa a, li vin pa konplike pou w jwenn viza a. Men sa k pral poze pwoblèm la kounye a la, se ke èske w ap ka reponn a egzijans yo? Lè m pale de egzijans lan, se kisa? M vle fè nou wè pa de mwayen ekonomik lan. Èske l ap reponn? Zanmi pa m yo, pa gen anyen ki janm fasil sou latè. Pa janm gen anyen ki janm fasil sou latè. Tout bagay toujou gen yon ansanm de metòd, pwosesis pou swiv, pou akonpli yo. Enben, sa k pral rive? Nan ka sa yo, m ap ban nou kèk teknik. Depi ou sispèk ke ou p ap an mezi pou reponn ekonomikman, ou kapab envite kèk òganizasyon ke ou ka la byen, ou ka patisipe nan yo, oubyen ou ka nan yo, yo kapab ba w kèk lèt ki di ke y ap ede w sponsorize lekòl la. Ou konprann? Oubyen ou ka fè pati de yon legliz tou, legliz la kapab toujou ba w yon lèt ki di ke l ap ede w. Ou kapab fè pati de yon asosyasyon kèlkonk, yon kabinè kèlkonk ki di ke y ap ede w pou fè etid la. Ou konprann? Donk, lè m ap pale la, m pa pale de sèlman pou moun k ap fè etid, swa nan premye sik, M ap pale an jeneral, de nenpòt moun nan. Swa w te nan premye sik, swa w te ta pral nan dezyèm sik, swa w ta pral nan twazyèm sik. Lè m pale de sik yo, sa vle di kisa? Sa vle di se yon moun ki sot Ayiti la, li sot fè filo, li pral vin fè isi a, li pral vin fè bakaloreya. Ou konprann? Si moun nan te fè inivèsite deja Ayiti, li pral vini la, li kapab retounen fè bakaloreya, oubyen si li pa vle fè bakaloreya, li kapab fè metriz. Oubyen sa pral depann de nivo moun nan Ayiti tou, li kapab vin fè doktora. Sa pral depann, m pa konn nivo moun nan ki enterese vini an. Ok, men kounye a la, lè w rive nan faz ekonomi sa a, sa w pral fè? Si w pa ka jwenn lèt sa yo m sot di w la a, donk m pa konnen ki lòt estrateji ou ka fè, èske w gen kèk zanmi, kèk alye ki ka reponn pou ou, ki di ke y ap peye lekòl la. Paske imigrasyon pa p fouye moun nan. Ou konprann? Kounye a la, lè w fin fè sa a, i gon, nan fòmilè ke ou pral ranpli yo, yo pral toujou mande w ki kantite kòb ou dispoze pou yon ane etid. Nan ka sa a, ou pa bezwen peye lekòl la deja, men si w peye lekòl la deja, l ap 10 fwa pli bon pou ou, si w gentan peye yon ane nan lekòl la. Men si w poko peye l, li pa yon obligasyon pou w kouri peye l. Ou konprann? Depi w fin peye frè eskolè lan, li pa obligasyon pou w peye rès la. Menm frè eskolè la, li pa obligasyon pou w peye l. Se jis lèt la w bezwen. I nan espas kote yo pral mande pou konbyen kòb w ap dispoze a, pa mete ti kal tankou 4000 dola, 5000 dola souple. Se pou nou mete yon anviwon de 18 a 25 mil dola kanadyen ke n ap dispoze pou premye ane a. Paske imigrasyon pa p defouye w mande w koze. Depi w te gentan bay yon lèt ki notarye, E tout lèt m pale de yo la, lèt yo sipoze notarye. Se sa k ap fè otantifikasyon lèt ou an. Ou konprann? Donk se konsa bagay la ye. So pa janm mete ke ou pral dispoze 4000, 5000. Non. Mete w ap dispoze de 18 a 25 mil dola pou yon ane detid. Paske se etidyan etranje w ap ye. Ou konprann? Anplis tou, tout inivèsite yo p ap janm gen inivèsite vrèman k ap rive nan 20 a 22 mil dola. Se yon fason pou montre anbasadè a oubyen konsil la ke ou prè pou vin etidye e w ap reponn a egzijans ou. M ap tou ba w prensip sa, lè w vin etidye Kanada, ou gen posiblite pou travay pou reponn a yon ansanm de bezwen. Anplis, gen yon pakèt opòtinite ke w ap jwenn. So, sa vle di, menm si w ta mete kòb, menm si w pa ta gen kòb la vre, men ou ka toujou mete l jis pou twonpe vijilans moun yo. M ap ban nou teknik serye la pou n al konvenk ajan k ap anfas nou an. Donk, se konsa, sa se dezyèm choz. Apre sa, rès bagay ke w ap gen pou ranpli yo, se prèske tout lòt fòmilè ke m te pale nan viza vizitè lan w ap bezwen ranpli, ke m te di yo deja. Nou konprann? Donk sa vle di tout sa nou p ap tèlman bezwen yo. Men sa k pral rive, lè w fin fè demann lan yo konsa, lè w al nan anbasad la, ou gen posiblite pou yo ba w yon viza etidyan, sa pral depann de kantite ane detid la, k ap evalye a menm kantite ane detid la. Lè yo fin ba w li, y ap tou ba w yon pèmi travay. Donk sa pral depan de lè etid la ap kòmanse a oubyen lè ou fè demann yo. Donk li pral nesesè tou, se lè ou vini ou kapab fè demann pèmi detid la. E y ap tou ba w, gen pèmi detid ou ka travay avè l, gen pèmi detid ou pa ka travay avè l. Lè sa, lè w pa ka travay ak pèmi detid la, w ap oblije fè yon demann de pèmi de travay. Ok zanmi m yo, se la m eksplike nou kòman e ki teknik ou sipoze itilize pou kapab jwenn yon viza etidyan pou vin etidye Kanada. Li pa konplike. Donk, m ap toujou mete kèk lyen pou nou nan deskripsyon videyo yo, nou kapab toujou al gade yo. Lè m fè sa a, m fè sa pou nou, pou m kapab pwofite tou ban nou yon ti istwa de mwen menm, kòman m te fè vin isi a. M pral ban nou yon ti bagay. Mwen menm m te nan inivèsite Campus Saint Christophe de Limonade, Ayiti. Se la m t ap etidye an syans agwonomi. Donk, m te gen yon fòmasyon ki t ap fèt isi a la, ki se kòlòk SIRTA. Donk, m te fè enskripsyon nan kòlòk la. Lè m fin fè enskripsyon, kòlòk la te voye mande m eksplikasyon sou dosye, sou paspò m. Kounye a mwen menm m te voye yon fotokopi paspò m pou yo. Apre sa, sa k te rive apre, yo te vin ban m yon lèt. Nan lèt la, yo te ekri enfòmasyon ke y ap òganize yon kòlòk. Anplis, yo ekri tout enfòmasyon sou paspò m nan menm lèt sa a. Se sa k fè nan videyo m te fè pou nou, m te pale nou de viza vizitè lan, m te di moun k ap ba w lèt la sipoze ekri tout enfòmasyon ou menm k ap vin vizite a, pou kapab montre imigrasyon oubyen pou montre konsil la ke moun nan konnen w trè byen. Sinon, y ap refize demann lan. Ok, kounye a lè se yon inivèsite ki t ap òganize kòlòk la, lè inivèsite a fin ban m lèt la, kounye a la, m gen lèt nan men m pou m kapab fè yon demann de viza vizitè. Sa k fè li pa etidyan, se vizitè li ye, se paske lèt la, se te fòmasyon pou 2 jou li te di. So sa vle di si w va 2 jou, li pa oblije vizitè, e li pa oblije etidyan. Sa se yon bagay pou vizitè. Kounye a rapid vit, mwen menm, m t ale, m te ranpli yon premye fòmilè ki se yon fòmilè jenetik, m te ranpli yon fòmilè ki se fòmilè de la famille, apre sa, m te ranpli yon lòt fòmilè ki se anèks A. Donk, se 3 fòmilè sa yo m te ranpli. Apre sa, lè m fin ranpli fòmilè yo, kounye a la, m t al pote yo nan anbasad ki Ayiti a. Men gen yon ansanm de kesyon kle ou sipoze kwè pou reponn nan, sitou nan fòmilè ki make liste de contrôle des documents sa a. Tankou, y ap mande w èske w gen prèv pou siviv lè w vin nan sejou w pral vin fè a. Sa vle di èske w gen mwayen ekonomik pou peye, pou manje, otèl, pou dòmi, pou fè tout aktivite yo. Sa a, se te yon lèt m te mande yon legliz, e legliz la te ban m lèt la. Lè legliz la fin ban m lèt sa a, m pa t kite lèt la konsa. Ak tout lèt la te gen so legliz la ladan l, mwen menm sa m te fè pouswit, m te ale, m te fè yo notarye lèt la pou mwen. Paske lè w fè yo notarye lèt la, menm si se yon legliz, pou w kapab plis gen otantifikasyon nan lèt ki nan men w lan, ou oblije ale kote yon notè, notè a li menm l ap notarye pou ou. Lè sa a, konsil la k ap etidye demann ou an, l ap wè se yon bagay se serye. Nou konprann zanmi pa m yo? Se konsa. Apre sa m te fè ankò, inivèsite kote m te ye a tou, m te mande l yon lèt pou fè konnen ke m ap kite inivèsite a, m pral nan yon fòmasyon nan 2 jou. Inivèsite a te ban m lèt la pou di ke yo konnen ke m ap deplase. Tout sa yo enpòtan. Sa vle di, lè w pral fè yon demann, ou pa rete konsa w chèche de twa grenn dokiman w fini, non. Depi se dokiman ou konnen k ap itil demann ke w pral fè a, ou sipoze al tcheke l. Gwo kle, gwo kou kle m ap ban nou la a. Fò nou byen pran bèt sa yo. Bèt sa yo pa kite yo pèdi nou. Fò bèt sa yo antre byen, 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 byen fon nan dèyè tèt nou. Nou konprann zanmi m yo? Se konsa bagay la ye. Donk, epi lè m ale vrèman, m ale ak tout dosye m, m ale nan anbasad la ki Pòtoprens, lè sa li te Boudon. Men anbasad la espesyalman i plase Dèlma 75, men yo te voye m nan yon lòt ki se, lè w fin moute Petyonvil la, w desann, w ale, pa Boudon non. M pa fin twò sonje non adrès la paske m kite sa depi sa gen 3 zan. Kòm li chanje kounye a la, men nou ka toujou chèche konnen kote li ye. Se la yo resevwa dokiman nan men moun k ap fè demann viza yo. Ok, kounye a la, se konsa, se konsa enpi, apre yo ban m randevou sou 8 jou pou m vin chèche paspò a. Paske lè w al mande viza, yo pa jis poze w kesyon, non pa gen entèvyou nan viza Kanada. Se jis w ale w ale, yo ou depoze dokiman, fòmilè ou te vin avè yo, apre fòmilè yo, epi yo fè w chita, yo fè w, yo pran anprent ou, yo pran foto w, apre sa lè yo fin fè sa yo pou ou, epi yo fè w siyen, apre yo fin fè w siyen, epi yo di w, yo ba w yon papye, yo di w, ou mèt ale, so w a vin pran l nan tèl jou. Men m kwè sa se moman pa m lan. Moman an la m kwè l chanje, li pa konsa ankò. Pifò bagay yo se online pou fè yo. Ou konprann? Men kounye a la, si ou gen moun, si w gen kontak, si w gen zanmi ki bon nan teknoloji a tou kapab ede w fè sa yo pi fasil. Men si w pa ka gen moun tou, ou ka toujou fè yo avèk papye jan m te fè l la. Y ap aksepte yo. Nou konprann? Donk zanmi pa m yo, anyen pa janm fasil sou latè. Tout bagay toujou mande pasyans, konpreyansyon, epi mande moun ki konnen, pa mande nenpòt moun. Paske gon majorite Ayisyen ki pa vle di moun sa bagay yo ye vre, paske yo pa vle tout moun rive nan menm nivo avè yo. Ebyen zanmi m yo, aprè 8 jou, efektivman vre, m t al chèche paspò a. Donk lè m ap chèche paspò m lan, yo te ban m yon viza pou 6 mwa, pou m te kapab vin vizite Kanada. Donk, m espere nou tout, nou te kontan avèk ti eksplikasyon sa a m sot pote pou nou la a, konsènan viza etidyan e yon ti pati ki gen istwa pa m ladan l tou. Donk, m swete nou Kontinye ban m love la, pataje, kòmante, kite kòmantè, kite kesyon nou vle pou mwen. Mwen menm, m ap reponn a tout kesyon nou vle poze m. Mèsi, bye bye. N ap wè nan yon pwochèn videyo. Bye. Ciao. M ap distrè m sou glas la la, ase byen la, nan lakou lekòl la.